tèt. Nèg la rele m nan telefòn li di l ap vin kote m la m pa jwenn yon SMS. Tèt. Lè nèg sa rele m nan m anvi konnen kisa l gen ak sa l pa gen. Kòm misye ban m tounen rele misye, m konn sa misye gen. Nèg la rele m sanzatann konsa. Waw. Yo man, m ap tann ou prese tou. M ap tann ou men kote m kanpe la m ap tann ou. Dakò? Yo, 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 sa k gen la, sa k gen la, m te menm bezwen w, sa k cho menm? Kèt mesye, depi talè a m lage mesaj pou ou m ap tann ou m pa jwenn ou. Ah man, m pa t ka pale, m pa t ka pale, di m sa k cho menm. Sa k gen la w cho, fò m lage yon mesaj pou ou sanzatann. Pati m ap pati la frè, ale m prale. Di m non frè m, sanzatann konsa pa te janm, ou pa di m yon bagay konsa deja. Non peyi m prale la frè, pati m ap pati. Kòman non peyi w prale la? Sanzatann konsa. Ah m cho, m cho, m cho. Moun pou pati san paspò, san viza. Ah m gen paspò, m gen paspò deja. Kòman w gen paspò a? M pa t konnen bagay sa. Nou fè m kwè nou de nèg bon zanmi. Lòt jou la m fè, m gentan fè paspò a la, m cho, m cho, pati m ap pati la, di m sa k gen. W ap pati w cho tou. Men monchè m ap pati yon sèl pwoblèm m gen la. Ki pwoblèm gen la? Monchè, m gen 3 kochon m pa ta vle pati. 3 kochon ti bray? Oh. Non, fè m ri monchè fò m ta wou. 3 kochon. Ah monchè, pwoblèm nan e sèl kochon k ban m pwoblèm nan. W ap kite kochon pou papa w, manman, epi tou. Ah monchè, ki bagay sa monchè, m p ap kite kochon yo pou fanmi. W ap pral ansanm ak kochon an, vann kochon yo, epi tou konplete lajan w prale. Non, m gentan gen lajan m ale deja, m pa vle kite kochon, m twò renmen kochon e fò m ale avèk. Ban m yon ide de kochon yo frè. Yo, gade sa w ap fè, w ap fè tou, ou gentan gen paspò pa w. Wi. Ou pral fè 3 paspò ijan, ijans, ijans dekwa pou w ka pati ansanm ak kochon. M pa t ak kochon yo. W ap mete viza kòrèkteman pou pati ansanm ak kochon. Ou si kochon ap ka vwayaje? Kòman kochon p ap ka vwayaje? Ou renmen kochon, w ap vwayaje, ou p ap vwayaje san kochon. E kòman w kyèl, fò w al ansanm avèk kochon, w ap fè paspò, epi w ap fè viza pou kochon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bèl ide, bèl ide. Paspò kochon yo m pral mete, m pral kouche la frè m. Sèl sa. Epi tou, ou pa janm di m nan ki peyi ou prale non frè m. Monchè, non peyi m prale la. Non peyi ou prale, m byen kontan, m ta byen kontan konnen. Non peyi. Èske konnen nan ki peyi ou prale? Ah non peyi m prale la frè m, non peyi. M anvi konnen pase w ok si. Ayiti pa bay moun gou pou yo rete frè m, non peyi m prale la. M konnen Ayiti gen anpil pwoblèm bagay ensekirite anpil bagay men fò ou pral yon peyi byen se vre men fò. Monchè Lagonav m ap lage m la. Lagonav. Wi. Yon lòt peyi. Wi Lagonav. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik.